N. Woy! Sa m wè la a? Oh! Rego! Sa m wè la a? Ah non, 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 sa pa posib. M pa kwè sa m wè a se sa l ye menm, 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 menm. Non. Ouh. Widoo reveye w, reveye w, Widoo, reveye w. Non, e pa ou k te ka fè m sa! Pa gen youn nan nou la ki ka ban m esplikasyon de sa m wè a? Hein? Biyou? Rego? Ah non. Nou esplike m, esplike m petèt m ka konprann sa k ap pase antre nou, m pa konprann nou. Sista cheri, se pa t ap janm fòt mwen. E se pa mwen menm ki ta pral dakò fè sa w wè a. Se pandan mwen pral benyen epi m jis tande baryè a frape. Mwen panse se ou menm ki te deyò a, m al ouvri baryè a ak tout sèvyèt sou mwen. Epi lè m ouvè baryè a, mwen wè se Rigo. Li mande m pou ou, m di ou pa la. Li di m l ap tann ou. M panse l ka bezwen ijan epi m di l chita deyò a tann ou. Lè m antre anndan an, epi m wè misye ap swiv mwen. Li kenbe m. Li mete men anba gòj mwen. Li di si m pa chwazi antre nan relasyon ansanm avè l, l ap toufe m. Men sista m pa t gen lòt chwa, paske misye te gentan ban m anpil kou. Ankò, pa gen okenn moun la ki pou pote m sekou. Mwen oblije asepte. Men la, m pa t ka fè okenn manti sou li. M oblije di jan bagay la pase a. Rigo, ou menm ki tout moun sa a? Si se sa w remèt mwen, hein? Ou menm jan m renmen w, ou konnen manman m pa vle pou nou ansanm, epi se sa w remèt mwen, pwòp ti sè m, hein? Ou wè kounya la Rego, ou pral banm esplikasyon sak pase a, paske pou janm fè w konfyans, epi se ou pa bezwen mete men nan figi, pou epi se ou menm ki fè sam wè a, hein pou janm fè w konfyans Rego, hein, hein banm esplikasyon a sak pase a ou mèt dim. Rego, ou pa bezwen mete tèt ou atè, jis banm esplikasyon sak pase a, paske ou konnen premyèman, ou konnen manmanm pa vle, papam pa dakò m ansanm avèw, kounya pou gen kè pou vyole ti sèm, fò gen kran pou pale avèm, paske menm jan w gen kran pou vin vle, non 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 cheri kisa, fò te gentan konnen li pa tap potem byen sa tap sa m tap wè a, sa m tap viv la, hein, se te ou menm ki te vin jwenn mwen ansanm avè yon nèg nan espas sa oubyen yon frè w kisa w tap di? Ah Rigo, pou jan m fè w konfyans, m pa kwè se ou k ta fè m sa. Men cheri, kite m, kite m pale ansanm avè w bebe. Se Jezi Kris ki Jezi Kris, yo di ki te vin sove limanite. Li te kanpe la sou do pye l yo t ap fè manti sou li. Alevwa mwen menm, kisa m ye? M pa reprezante ni yon epeng, ni yon très cheve nan tèt li. Men, kite m pale ansanm avè w kanmenm, se imen n ye, nou ka tande m. Kite m pale ansanm avè w bebe, silvouplè. Ou mèt di m! Ke se bon, hein? Hein, ban m esplikasyon a sa k pase a, ou mèt di m! Oh, sa k gen anndan kay mwen an la? Gen lanmò, di m kiyès ki mouri, rapid. Di m non pitit fi m cheri, sa k genyen, Biyou? Poukisa w ap kriye ma chérie? Di m non bebe, poukisa w ap kriye ma petite fille? Di m non kòkòt, sa w genyen? Di m sa k pase bebe, w ap dlo nan je, ou pa ka di m sa k pase. M wè ti figi w fennen tankou se pla pye k chaje pou sandal, w ap plede kriye, ou pa ka di m sa w genyen. O o. O o, on timoun piti w ye, m ap mande w sa w genyen ou pa ka pale m, jwenn w ap kriye ou pa ka di m sa w genyen. Di m sa k pase a ma chérie, di m. Pale a manmi. M anvi tande w di mwen. E ou menm Widoo, ou pa ka pale m sa Biyou genyen? Ou chita la w ap gade m nan zye ou pa ka di m sa k pase lakay la. Men manmi m pa konn sa k pase a, e pandan m vini, m jwenn yo tou de a ansanm. Men mwen menm m poko ka jwenn yon bon esplikasyon de sa k pase paske Biyou pa vle di m sa k pase a, Rego pa vle di m sa k pase a. Eseye mande wi e Biyou. Di m non cheri kè m, di m non bebe. Di m sa k pase, ok? M konnen, ou konnen m renmen w anpil, m konnen w p ap fè manmi wont. Manman, se mennaj a Widoo a ki vini la ki bloke m chanm mwen. Kisa? Sa w di m la? Kòman mennaj ou fè met men sou pitit mwen an? Men manman m pa te la tou. M pa te la tou, m vin jwenn yo ansanm. Epi, kilè vagabon gentan ale la? Poukò, kote kouto an, wen? Kote kouto an, wen? Kote kouto an? Kote kouto an, wen? Kote kouto an, wen? Bay kouto a non, Widoo ki sere kouto a. Widoo ban m kouto a. Kote kouto a? Kote? Ou menm ki pran? Ou menm ki pran? Ki pran vagabon sal? Kot vagabon sal la? Di m kote l ye. Di m kote l ye. Ou menm ki fè l ale. M pa konnen. M ap tiye w. Di m kote l ye. Di m kote l ye. Kisa? Kilè vagabon gentan ale la? Kot vagabon sal la? Di m kote l ye. M te toujou di w m pa vle vakabon sa pou ou, se sa w fè ou fè pitit mwen, pa vre? Ok, m pa pral met men m nan san pou moun sa yo. M jis ou konn sa m pral fè? M pral fè yo tire l, fè yo tire l, tire l! M pral rele papa non. Epi ou menm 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 sa rive w, ou pa nik rele mennaj ou pou di l men sa k rive a pou l met ansanm avè m pou nou fè fizye vòlè a oubyen pou nou fè arete l, ou rete w chita ap griyen dyòl ou. En en, m pa ka ret chita la non, ban m pran telefòn mwen m al rele papa w m konn sa pou m fè. Mezanmi hey si m pa chèche yon pawòl m bay mwen menm pou defann mwen kòman m tap soti devan manman avèk sè m nan hey. M pa t janm panse Sibiri t ap rive nan etap sa. Antouka, m ale papa m regle afè m. Mezanmi pa koze. Kòman w ye la? A m pa nan pil pale ansanm avè w, se m pa nan sans mwen la. Sa w konnen k pase? Vye vòlè tèt chankre m te di w lan, e demwazèl ou an renmen an. Se pa li menm pandan m pa t la m tande ki fè vyòl sou pitit mwen an, vyole l. Kounye a ou konnen sa w ap fè paske ou menm tout sa pitit sa di w, se li menm ou kwè ladan l. Sa k nan panse m, m ap fè yo fizye l. Kòman nou pa fè yo fizye l mete l nan prizon pito a? Nan prizon yon jou l ap lage kanmenm wi. Enben ok ok pa gen pwoblèm. So m ap tann ou degaje w pou vini pou w ka rezoud sa ok. Dakò. Ale bye. Cheri, depi lè m wè w ap vini an, m wè m ap rele w, m wè w pa reponn. Sa k pase? Non, ou konnen machin mwen pa fè bri. M pa t janm rele w si w pa rele m. Al Widoo a m ta prale, etandone m konnen w ap anndan, m pa konn si se la w rete, èske w ap esil anndan pou mwen silvouplè cheri? Rete anndan vrèman, mwen ap fè yon pakèt tèt cho, m pa wè ki kote yo fè l. Tèt cho? E kisa ou gen? Ah m pa ka esplike w anyen de sa k ap pase a. Zafè moun pa gade m, se sa k fè m pa ka di w. Bon nan kay la w rete ou di zafè moun pa gade w. Se pa nan kay la w rete ankò? Madanm, e travay m ap travay isi a wi. Koze moun pa gade m. Ti dam nan e zanmi m li ye wi, m te jis mande w pou m konnen si l la paske se kote l prale. M pa konnen non madanm, rantre pou wè si yo la. Gad kòman ti pitit dwòl pou moun ap travay a moun epi pran pòz dwòl li konsa. Ok m al fè wout mwen lakay mwen ma rele Widoo nan telefòn papa.